Jijman sou Filisten yo. Dezyèm pwen an nou di, Jijman sou Moab. Dezyèm pwen an di, Jijman sou Moab. Twazyèm pwen an li di, Jijman sou Etyopi. Jijman sou Etyopi ki se twazyèm pwen leson an. Jijman sou Etyopi. Katriyèm pwen leson an, li di, Jijman Bondye sou Asiri. Jijman Bondye sou Asiri. Jijman Bondye sou Asiri ki se katriyèm pwen leson an. E premye pwen leson an, nou di w jijman sou Filisten yo. Jijman sou Filisten yo ki se premye pwen leson an. Apre sa, nou jwenn tit leson an ki di Jijman kont nasyon yo. Jijman kont nasyon yo. Lèkti klas la, nou jwenn li nan Sofoni 2, vèsè 4 a 15. Tèks dò a, nou jwenn li nan Sofoni 2, vèsè premye a 2. Li di, Bann sanwont, pran tèt nou, kalkile byen avan nou pase tankou pay van ap pote ale, yon sèl jou avan dife kòlè Bondye a tonbe sou nou, nou avan jou kòlè Seyè a rive sou nou. Sofoni 2 vèsè premye a 2, Bann sanwont, pran tèt nou, kalkile byen, avan nou pase tankou pay van ap pote ale, yon sèl jou, avan dife kòlè Bondye a tonbe sou nou, avan jou kòlè Seyè a rive sou nou. Apre sa, nou wè entwodiksyon an, li di, Nan leson pase a, nou te etidye kòman pwofèt la t ap rele pèp ki gen krentif pou Bondye a pou yo pou yo repati pou yo repanti jodi a. Nan leson pase a, nou etidye kòman pwofèt la t ap rele pèp ki gen krentif pou Bondye a pou yo repanti jodi a. Baton, baton an pral chanje bout. Alelouya! Fwa sa a, se lòt nasyon yo li pral frape. Pwofèt Sofoni pa t mete dlo nan bouch li pou l pale sou jijman, alelouya, nasyon yo kòm Filisten yo nan kote lwès. Amon an, nou wè kat pwen kadino yo, chif 4 nan langaj pwofetik se chif prevansyon. Chif ki senbolize tout latè, konsa nou kapab di 4 nasyon sa yo se te lènmi Izrayèl ak Jida. Yo senbolize tout sa ki opoze ak Bondye epi rèy Li men tout moun dwe konnen Bondye se Bondye tout nasyon yo. Konsa jijman an pa rete sou Jida sèlman, li touche tout nasyon yo. Se mesaj sa a Sofoni t ap anonse nan leson nou jodi a. N ap wè ansanm 4 nasyon yo ak rasin yo. Alelouya! Jijman an sou Filisten yo. Bondye nan pasaj sa a anonse destriksyon 4 vil Filisten yo. Gaza, Akalon, Askalon, Asdòd ak Ebwon. Gen yon vil ki pa mansyone, se nan tan Jozye pase nan peryòd jij yo, Filisten yo te toujou ènmi Izrayèl. Sofoni dekri peyi sa yo kòm peyi litoral, peyi de kote moun ki pral viv aprè jijman Bondye a fin pase. pral touche objè, yo pral okipe tout bèt ki te pou ènmi yo. Nou kapab konprann, nou kapab konprann Jezi, nou kapab konprann sa, sa efase. Nou kapab konprann gras Jezi yo pral okipe gras sa a atravè rès pèp Bondye a. Rès moun sa yo pral fè pwovidans Letènèl ki renmen epi restore pèp li menm jan menm jan fasil fasil yo Bondye toujou gen yon plan pou pitit li. Nou wè premye pwen leson an, li di Bondye nan pasaj sa a anonse destriksyon 4 vil Filisten. Kòman Bondye kapab anonse l ap pral detwi 4 vil Filisten sa yo? Nou jwenn nan vil sa yo, nou jwenn non vil sa yo se Gaza, Askalon, Asdòd ak Ebwon. E gen youn nan yo, leson an di nou ki pa mansyone. Gen youn nan vil sa yo, nan kat vil sa yo, Letènèl pral deskri, li pral, lè w tande deskri, se yon bagay li pral kraze, li pral detwi. Gen youn nan vil sa yo, Letènèl pa mansyone. Non l pa mansyone, men se kat. E pandan nou wè chif 4 la, chif 4 la yo di nou, se chif kat pwen kadino, kat pwen kadino a ki se chif tout latè. Li deja m wè li di 4 le non 4 lè li 2 Kwonik 26 nan 2 Kwonik 26 vèsè 6 ta sanble vil sa te deja detwi depi nan tan Jozye. Sa se non lavil la ki pa mansyone nan deskripsyon an Letènèl la, non lavil sa a pa mansyone, men leson an di nou ta sanble vil sa a te deja detwi depi nan tan Jozye, pase nan peryòd jij yo Filisten yo te toujou ènmi Izrayèl. Èske nou tande? Paske Filisten yo pa te janm zanmi Izrayèl, Filisten yo se te ènmi Izrayèl. Sofoni dekri peyi sa yo kòm peyi litoral, peyi de kote moun ki pral viv apre jijman Bondye a fin pase pral tounen. Bidjè. M pa konn pase li gon bagay ki efase ladan nou kite l konsa. Yo pwal okipe tout bèt ki te pou edmi yo. Kote Bondye Kote Bondye pral detwi lavil sa yo, ebyen moun k ap rete apre jijman Bondye a, leson an di nou maten an, se moun sa yo ki pral pran swen bèt èdmi yo, yo pral okipe tout bèt èdmi yo te kite nan jou sa a. Nou kapab konprann resi Gras sa a, mezi gras sa a atravè rès pèp Bondye a, rès moun sa yo, pwofèt la, pwovidans Letènèl ki renmen epi restore pèp li. Moun sa yo, Letènèl pral fè kisa? Letènèl pral restore yo, paske Bondye se yon Bondye restorasyon li ye, Bondye a pral restore pèp li a, moun sa yo pral fè, alelouya, pou yo pral fè e pwofi ti fis bon is moun sa yo pral fè pwòp. fasil yo, Bondye toujou gen yon plan pou pitit li. Alelouya, paske Bondye toujou gen yon plan pou pitit li. Apre sa nou wè jijman an sou Moab la, Moab ak Amon se pitit fi Lo. Pitit fi Lo ak papa yo. Jenèz 19 vèsè 30. Konsa gen lyen parante ant Moab ak Amon epi Jida. Peche moun sa yo se ti move pawòl, se di move pawòl sou pèp Bondye chwazi a, ki te Izrayèl, peyi sa yo se te ènmi pèp Bondye a. Èske nou tande trè byen? Peyi Moab, ansanm avèk Amon, sa yo t ap fè, yo te annik ap pale moun Bondye chwazi yo, sèvitè Bondye yo, mal. Apre sa, nou wè nan leson an, li di sa yo se te ènmi pèp Bondye a, epi tout moun, ou ki se yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye, k ap fè travay Bondye, ebyen depi w wè moun leve kont ou, se pa ou yo leve kont, se Bondye yo leve kont. Depi w wè moun rayi sèvant Bondye, moun rayi sèvitè Bondye, se pa Bondye w rayi, men se pa sèvant lan w rayi, se pa sèvitè w rayi, men se Bondye menm ou rayi. Nou pral wè sa. Sofoni 2, vèsè 10. Balak pran Moab, yo te tande, yo te tande ènmi pèp Bondye a, Balak pran Moab, li te tande Bondye te kondane epi mande masakre pèp sa a, Nonm 24, vèsè 17. Alelouya! Pandan epòk jij yo, Moab ak Amon eseye plizyè fwa mete pèp Bondye a nan esklavaj. Èske nou tande kòman yo te pran pèp Bondye a, yo te mete yo nan esklavaj, yo t ap fè yo pase mizè? Sayil ak David te bat Amonit yo. Yo te bat Amonit yo. 1 Samyèl 11, vèsè 11, vèsè premye a 11. Wa Joram ak Jozafa te bat rebèl Moabit. 2 Wa 3, 2 Wa, vèsè 3. Moab ak Amon pral detwi kòm Sodòm ak Gomò. Èske nou tande? Ebyen, Moab pral pase nan menm pozisyon lavil Sodòm ak Gomò akòz kisa? Akòz aksyon yo. Gon kote w rete nan yon lavil, gen kote w ka rete nan yon katye, akòz de ou k ap mal fonksyone nan katye a, enben katye a ka detwi. Akòz de ou menm k ap byen fonksyone nan katye a, katye a li ka beni. Se sa k fè w wè konpòtman w se yon benediksyon pou kote w rete a. Si w aji byen, li se yon benediksyon pou kote w rete a. E se sa k fè li di, yon jij ki konn fè travay li byen, yon wa ki konn fè travay li byen, ki pa nan bay kout ba, ki pa nan blòf, ebyen wa sa a, ebyen tout moun nan peyi sa a ap byen viv. Tout moun nan peyi sa a ap byen mache. Tout moun nan peyi sa a ap byen vire, paske gen yon bon wa k ap gouvène peyi a. Ebyen pliske, alelouya! Mesye sa yo li menm, yo te kanpe sou sèl fè sa ki mal. Bondye te detwi lavil Sodòm, li te detwi Gomò. Alelouya! Akòz aksyon yo, sanksyon an reyèl, paske Bondye fè yon sèman espesyal. Rès moun sa yo ki fidèl ap eritye peyi Mowabit ak. pou l sekouri pèp li a, sa pral di anpil pou ènmi pèp la. Èske nou tande? Lè Bondye pral sekouri pèp la, pral chape pèp la, pral batay pou pèp la, sa w wè, ènmi yo, sa pral di anpil pou kisa? Pou lènmi yo. Paske se Letènèl ki pral batay. Lè Letènèl ap batay, ou pa gen lènmi ki ka kanpe devan w, pa gen lènmi ki ka vin fwote dwèt nan bouch ou. Paske Letènèl la, lè Letènèl ap batay pou ou, pa gen ènmi ki ka konvenk ou. Enben, Letènèl li menm, se li menm ki pral batay pou pitit li. Kenpòt moun ou wè ki vle batay ansanm avè w, se pa avè w l ap batay, men l ap batay pou, se Letènèl k ap batay pou, se Letènèl k ap batay pou nou. Rès moun sa yo ki fidèl l ap eritye peyi Morabit pral di anpil pou edmi pèp la. Dye lòt nasyon yo pral detwi nèt. Ki lòt dye lòt nasyon ki pral detwi nèt? Potre yo, yo fè a. Yo fè yon seri de metal, hein, y ap fè yon seri de bann imaj, yon bann imaj taye Letènèl pa vle wè, li di pinga pèsòn moun adore okenn imaj taye, pinga yo fè okenn imaj, hein, pinga yo fè okenn imaj ki resanblan avèk sa l fè yo. Ou pa wè gen moun ki pran sizo blan konnen, li pran sizo, li bat, li bat, li bat, li fè, li fon moun. Men li pa ka mete san, li pa ka mete zye, li pa ka mete venn, l ap kopye. Se fo dye sa yo Letènèl pa dakò. Gen moun ki pran estati, ki mete estati a kanpe, y ap desann nan pye l, lè ou wè y ap vin pale avèk estati a. E nou wè sa, li, Letènèl pale, li di konsa se pou tout moun k ap dore, k ap adore estati yo, se pou yo tounen tankou kisa? Tankou estati yo. Paske, estati yo, yo menm, yo gen je yo pa wè, yo gen men yo pa ka manyen, yo pa ka touche, yo gen pye yo pa ka mache, yo gen nen yo pa ka santi. Hein? Letènèl pral kraze yo, dye lòt nasyon yo. E sa fè mwen menm ansanm avè w, lè n ap ekri Bondye, i gon ti dye, nou pa fèt pou nou mete y. Paske Bondye nou an, li se yon gran, yon gran Bondye li ye. Lòt nasyon yo pral detwi nèt. Konsa, nou kapab di pouvwa tout bon an se nan Bondye li ye. Alelouya! Mwen menm ansanm avèk ou, sa nou kapab di pouvwa tout bon an, ki kote li ye? Ki se nan Bondye tout bon. Gen moun, se lajan yo ki pouvwa yo. E pa gen moun. Pou lemond antye, limanite, se lajan k pouvwa limanite. Menm moun ki swadizan di ki se kretyen yo ye, se lajan yo ki pouvwa yo. Anvan w tande pou yon kretyen pa bay lajan premye plas nan lavi, sa se yon kretyen Letènèl gentan kraze l deja, Letènèl gentan fin pase l nan dife deja, se yon kretyen Letènèl gentan refè, kounye a li kapab di menm jan avè Jozye, kounye a se Li menm ak mezon li se Letènèl y ap sèvi. E li kapab di menm jan tou, ansanm avè sèvitè a ki te di konsa, kounye a se pa li menm k ap viv, men li santi se Lespri, se Bondye k ap viv nan li. Paske nou wè se lajan ki pouvwa, lajan ki pou fè tout bagay mache. Depi ou gen lajan la, ou pa bezwen konnen nasyonalite w, depi ou ka debouse, ou ka dirije nan sèvis la. Depi ou ka debouche, ou ka debouse lajan, ou ka kase sou do, ou ka kanpe dè chè a. Depi ou ka kase sou do, ou ka fè yon gran jan, ou ka marenn, ou ka marenn, ou ka parenn. Men non, se pa sa Labib di. Labib di nou konsa, Dye sa yo, li pral detwi yo. E, pandan l pral detwi yo, se pou nou kapab wè pouvwa tout bon an, se nan Bondye li ye. Lè Bondye pral kraze yo, li pa pral annik parèt, l ap kraze yo pou di konsa, pou rete kanpe konsa, pou ka wè pouvwa Bondye. Lè sa a, w ap wè pouvwa Bondye nan metal yo l ap kraze a. W ap wè pouvwa Bondye nan moun ki t ap fè sa ki mal, ki pa te vle repanti. W ap wè pouvwa Bondye sou tout latè. W ap wè pouvwa Bondye eklate. Nou de, mwen menm ansanm avè w maten an, nou konnen se Bondye nou an ki gen tout pouvwa. pouvwa. Amèn. M konnen se Bondye ki gen tout pouvwa, ou menm ou konnen se Bondye ki gen tout pouvwa. Glwa a Dye. Etyopi, yo soti nan Kouch yonn nan pitit Kam. Pitit Noye. Jenèz 10, vèsè 6, 1 Kwonik premye, vèsè 8. Se la w ap jwenn tout sa yo. Gwoup sa a abite nan rejyon anwo larivyè Nil Ejip la. Larivyè Nil Ejip la, kote yo te jwenn David la, kote pitit Farawon an te jwenn David la. Jodi a, nou ka pale de Etyopyen, Etyopyen yo. Non sa e konsa m wè l menm. Etyopyen, e i gen Etyopi, i gen Etyopyen. Pase m pa ka etire, m pa ka mete jan m wè l e konsa m ap di. Moun nan k ap ekri la konn fè erè, Etyopyen. Etyopyen yo. Pawòl pwofèt Sofoni kont yo pa twò anpil. Sa pouse anpil etidyan Labib pou di yo se chwa Etyopi a parapò a Edomit yo. Se pa yon kesyon senpleman pou fè pwofesi a ale pi lwen selon jijman Bondye sou Etyopyen yo kòm tout lòt ènmi yo, yo pral pase anba lanmò. Pwofesi sa a se te Pwofesi sa a te jwenn. Pwofesi sa a te jwenn akonplisman li an pati ak Babilòn. Nan lane 586 avan sou wa Nebikadneza. Sou wa Nebikadneza, Ezekyèl 30, vèsè 4 a 9. Ou menm ki bezwen konnen plis toujou, ou prale nan vèsè sa yo nou bay la. Sabilon se te enstriman jijman Bondye te itilize pou pini pèp li a ak kèk lòt nasyon. Sa nou dwe konnen lè nou tonbe anba kòlè Bondye, li ka itilize mwayen li vle pou l pini nou. Èske nou tande? Bondye ka itilize mwayen li vle pou l fè kisa? Pou l pini nou. Paske Bondye li menm, li se Bondye l rele. Pwòp travay sa a m ap fè la a, Bondye ka itilize yon mwayen ladan l pou l pini m. Ou k ap fè yon bagay la, ou ka wè bagay la ap byen mache, men Bondye ka itilize yon mwayen ladan pou l pini w. Enben, Bondye pral itilize pwòp mwayen ke l vle pou l pini nou. Ann fè efò pou n pa tonbe anba kòlè Bondye. Kisa nou dwe fè? Nou dwe fè efò chak jou. Nou dwe fè efò pou nou pa tonbe anba kòlè Bondye. E mwen menm ansanm avè w, nou p ap vle tonbe anba kòlè Bondye. Si jounen jodi a lè w ta di, e, konbyen moun ki vle al nan syèl? Tout moun ap vle al nan syèl. Men, pou n al nan syèl la, èske se konsa pou nou rete senp konsa, san nou pa fè anyen, san nou pa fè okenn efò pou n al nan syèl? E nou deja konnen levanjil pa nenpòt bagay. Levanjil sa ye, levanjil se sakrifis. Levanjil la se sakrifis li ye. Kòman levanjil la se sakrifis? Si Jezi Kris pa te vin mouri, levanjil la, nou pa t ap pran l kòm yon sakrifis, men se sakrifis Jezi Kris te vin fè a, li te kite twòn li, gade, li desann sou latè, li vin fèt. Jezi Kris kite twòn nan, li vin pase nan vant yon fanm vyèj, li vin fèt pou l remouri ankò. Ki moun ki t ap konnen li t ap fèt pou l te mouri, li t ap fèt? Pèsòn. Enben, Jezi Kris li menm li vin fèt pou l mouri, pou l ban mwen menm ansanm avè w lavi. Enben, nou menm ki se kretyen, poukisa nou dwe fè efò pou nou pa tonbe anba kòlè Bondye. Paske nou menm ki ap, tankou wè mwen menm liv la nan menm la. Kòlè Bondye a, l ap pi di pou mwen. Paske je m wè, m gen liv la nan men m, e se mwen k ap di l. Hein? Malè pou yon moun k ap bay men ki pa pran. Malè pou yon moun Hein? Labib di nou, se pa tout moun k ap di Mèt, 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 k ap rantre nan peyi Bondye Wa ki nan syèl la. Wi, Jezi gentan konnen sa. Li di sa, se pa tout moun k ap di Seyè, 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 men peyi Bondye Wa ki nan syèl la se pou li. Non. Sa vle di Letènèl li menm, lè l vini, gon triyaj li pral fè. Jijman an p ap sèlman vini l ap fè kòlè non, paske gon triyaj k ap pral fèt anvan ke pou retire sa yo k pa bon an, sa yo k pa bon an kote yo prale? Yo prale nan letan de, yo prale nan letan de fe. Sa yo k pa bon an yo pral voye yo jete nan lanmè. Sa yo k pa bon an, sa yo k ap fè moun tonbe nan peche a, y ap al mare wòl moulen nan kou yo. Men mwen menm ansanm avè w, si nou kanpe la n ap di yon moun, n ap di yon frè, n ap rale zòrèy yon frè, n ap di, E, an nou fè efò jounen jodi a pou nou pa kite kòlè Bondye a tonbe sou nou. W ap di lòt la fè efò pou pa kite kòlè Bondye tonbe sou li, men ou menm ou jis rete w ap fè bagay ki pa menm nan volonte Bondye, ou jis rete nan rebelyon, ou jis rete nan peche, Ou jis rete nan sa w ap fè ki pa bon devan zye Bondye, epi w ap di lòt la, Gade, gwo jou kòlè Bondye a, li pa lwen pou rive, chanje lavi w. Nou dwe chanje lavi nou anvan ke pou nou di lòt la chanje lavi l. Paske, si lòt la ki wè w ap di di chanje lavi l pou jou kòlè Bondye a pa vin jwenn li, enben, fòk li menm li wè fòk lavi w chanje. Kòman lavi nou ka chanje? Gade, jan m t ap mache premye fwa a ke jan m ap mache kounye a, li pa menm jan. Jan m te konn aji premye fwa a, ou wè jan m ap aji kounye a, ou wè li pa menm jan, ou wè gen yon lòt reyaksyon ki fèt nan mwen. Men gen moun ou wè li pa gen kenn reyaksyon ki fèt nan li menm. Ane 2022 a, li te menm jan. Ebyen ane 2023 ou wè li pa gen okenn chanjman, li rete menm jan. 2024 vin jwenn li nan menm sa li t ap fè a, nan menm peche a, nan menm fè sa ki mal la. Pa janm gon chanjman. Gen moun nan, li te nan peche a nan 2022 a, li fè efò li soti nan peche a nan 2022 a, li kite peche a nan 2023 a, moun sa a chache lapè ansanm avèk Kris. Gen moun ki te deyò a ki pa t gen Jezi nan vi yo, Di moman ke yo aksepte Jezi, moun sa kote l fè? Moun sa vin anba zèl, anba zèl Bondye. Enben nou menm, si nou pa dakò pou jou kòlè Bondye a rive sou nou, nou gen rechèch de nou menm pou nou fè nan lavi nou. Apre sa, Letènèl pral vin jije. Se sa leson an di nou maten an. Epi di nou, Fè efò pou nou pa tonbe anba kòlè Bondye, paske kòlè Bondye a li menm li pral terib. Pa gen moun k ap gen kote ni pou kache ni pou pran repo, paske se Bondye k pral fè kòlè. Men kòlè sa ki prepare pou le pou pou tonbe a, kòlè sa ki gen pou ki pare ki pou vini an, nou ka chanje l. Menm jan an nou konn di, ènmi an fè tout lide nan tèt li, men dènye mo a nan men Bondye. Hein? Pou jijman Letènèl la pa fèt, sa li pa nan men Bondye non, sa se nan men moun k ap fè sa ki mal yo. Pou jijman Bondye a li menm, Bondye deja byen dispoze l, si nou chanje, li p ap jije nou ankò, l ap retounen l. Paske li te di sa nan leson pase a. Si nou chanje, si nou kite sa nou t ap fè ki mal la, pou nou repanti, l ap chanje dosye a. Hein? L ap chanje dosye a, li p ap vin fè kòlè sou nou ankò, li p ap vin detwi nou ankò. N ap chape, paske nou kite sa ki mal la. Men, li di kounye a, se pou nou fè anpil efò. Menm moun ki legliz yo, se pou yo fè anpil efò. Menm mwen maten an, se pou m fè anpil efò pou m pa tonbe anba kòlè Bondye nan. Alelouya! Jijman Bondye a sou Asiri. Menm lè Asiri sitiye nan nan estrèm nò Jida a, Sofoni anonse ke Letènèl ap detwi l, l ap fè kapital li ki se Niniv ki te trè difisil pou yo pran, tounen yon lye tristès. Nou koute trè byen wi. Ha! Menm lè Asiri sitiye nan estrèm nò Jida, Sofoni anonse ke Letènèl ap detwi l, l ap fè l kapitèl li, ki se Niniv, ki te trè difisil pou yo pran. Lè yon peyi, lè yon peyi, lè yon katye, an nou di sa kòm yon fwaye. Lè yon fwaye gen mari a, gen madanm nan ki rete sou jenou yo, dyab pa ka gaspiye fwaye a. Lè yon fwaye gen lapriyè ladan, gen non Jezi k ap site ladan, adorasyon tout sent jounen ladan, demon pa ka rantre nan fwaye a. Lè yon katye genyen pawòl Bondye, gen yon sèvitè Bondye k ap pote konsèy, se sa fè w wè nan ansyen lontan yo, toujou gen yon granmoun nan ansyen lontan yo, lè w tande yon jèn gen yon pwoblèm, ki pou ale lakay ansyen granmoun nan pou y al mande yon konsèy. Sa se sa Sofoni ap pale la wi. Ou tande? Menm lè Asiri sitiye nan estrèm nò Jida, Sofoni anonse ke Letènèl ap detwi l, l ap fè kapitèl li ki se Niniv ki te trè difisil pou yo pran, y ap tounen Lieu de tristesse. Hey! Ou pa wè kote ki pa gen Bondye a, ou pa wè tout sent jounen dyab ap bay gòl la, tout sent jounen gen kalòt la, tout sent jounen gen goumen la, yon fwaye ki pa plante sou wòch la, yon fwaye ki pa bati sou wòch la, tout sent jounen se kalòt, se kout pye, fwaye sa kisa l tounen? Yon lieu de tristesse. Pa gen lajwa nan madanm, Pa gen lajwa nan pitit, pa gen lajwa nan mari. Enben, si pa gen lajwa nan moun sa yo, ki sa l tounen? Yon lieu de tristesse. Enben, se konsa Letènèl li menm, li pral fè lavil Niniv, e lavil Niniv te pwoteje, papa. Lè w tande lavil la te difisil pou yo pran, sa vle di, ènmi pa te ka rantre konsa pou y anvayi lavil Niniv. Men di moman ke kounye a la a, Letènèl li menm, li bouke avè mal, avè peche, en, avè dezobeyisans yo, sa l pral fè? Li pral kite lavil sa a detwi. E lavil sa a kounye a la a, li p ap yon lavil ki pwoteje ankò, li pral vin tounen yon lye de tristès, yon alyans ki te fèt ant Babilòn ak Med. Ak Mèd te pwovoke chit Niniv ak lanmò wa asiryen an ki t ap eseye defann vil la. Te gen yon wa ki t ap eseye defann, wa asiryen an ki t ap eseye defann vil la nan lane 612 avan Jezi Kris. Konsa pwofesi Sofoni an te jwenn akonplisman li gen yon lòt aspè. Nan deskripsyon Niniv lan nou jwenn nan liv Nawòm chapit 3 a, jan Sofoni te anonse Asiri te detwi nèt la. Tout pwofesi sa yo, sa Sofoni t ap fè? Sofoni t ap bay pèp la. Sofoni t ap jis pale. Sofoni pa t mete dlo nan bouch li pou li te kontinye, pou li t ap di pèp la, gade, repanti. Pa kite jou kòlè Bondye a rive sou nou. Ebyen, la nou wè, lè sa a, lavil Niniv te imilye anpil, epi li te detwi nèt. Humm. Sa te rive paske wa a te awogan. Hey! Èske nou tande? Sa te rive paske wa a te awogan. Poutèt yon pastè ki awogan, tout fidèl la te ka nan kominyon ak Bondye, epi li lakòz fidèl yo tout pèdi lavi yo ay nan lanfè wi. Poutèt yon move antèt k ap dirije, menm si moun ki te la yo t ap fè efò, menm si yo te konn lapriyè, menm si yo te konn fè jèn, enben depi w gen yon move antèt sou tèt ou, ou yon malè pandje. Menm jan bèje ki sou twotwa se yon malè pandje li ye, hein, enben yon bon pastè li yon bon pou sante w, li bon pou sali w, li bon pou nanm ou, men yon move bèje, yon move frè, yon move sè, li se yon pwazon pou nanm ou. Yon bon vwazinaj, yon bon vwazinaj ou ka bare lannwit ou rele l. Ou ka ban m yon grenn disèl ou ale kote vwazinaj ou ban m yon grenn disèl. L ap ba w li. Ban m yon grenn alimèt, l ap ba w li. Men yon move vwazinaj, ou pa gen alimèt la la, w al mande li gen, li di w li pa gen, li se yon move vwazinaj ki ka pèmèt ou mouri. Enben, se la Sofoni ap pale. Se la Sofoni ap pale, kounye a Sofoni di, li ale, Sofoni di, alelouya, lè sa a lavil Niniv te imilye anpil, epi li te detwi nèt. O, li te detwi nèt, sa te rive paske wa a te awogan anpil. Mezanmi, li lè li tan pou nou retire estipid awogan an nan lavi nou. Lè Sofoni te fin pale sou jijman nasyon Jida yo, li tounen sou jijman Jerizalèm. Li ensiste sou nesesite pou move Jwif yo repanti. Ha! Sa pou move Jwif yo fè? Se pou move Jwif yo repanti. Se pou move sèvant yo repanti. Se pou move sèvitè yo, yo dwe repanti. Si yo pa repanti, y ap mennen yon bann kabrit. Lè yo konnen se yon bann mouton y ap mennen, y ap mennen yon bann kabrit. Kote y ap prale? Y ap pran direksyon lanfè. Se pou nou repanti de jou an jou. Repantans lan se pa pou di se yon bagay chak ane ou ka repanti. Se chak è pou w ap repanti. Se chak segonn pou w ap repanti. Ou fè peche a chak è. Ou fè peche a chak segonn, enben ou dwe repanti chak è. Ou dwe repanti chak segonn. Pandan m ap pale la konsyans mwen dwe repanti. Nanm mwen dwe repanti. Tout sa w ap fè, ou dwe gon repantans pou fè ladan l. Tout sa w ap di, paske m ka pale la gon pawòl m di m pa gen pou di, m dwe gon repantans pou m fè ladan l. Enben se sa yo pa t janm dakò pran yon repantans menm. Hein? E lè fini moun awogan, depi w wè moun awogan ap dirije, ah, l ap difisil pou moun awogan reyisi. Moun awogans lan li menm lap difisil pou li ka chaje. Ou lap difisil pou wè e m ta vle di tankou wè yon asanble nou pran kòm yon asanble pou yon moun ki awogans ap mennen yon asanble ap mennen yon ministè a m vle di w ministè sa menm si li ta vle avanse li pap ka avanse se kraze lap kraze. Paske moun kap mennen lan pa gen lanmou. Bondye se papa lanmou lè w wè yon sèvitè Bondye ki gen anpil lanmou w wè Bondye. Men lè w wè yon sèvitè ki pa gen lanmou, ki awogan, li renmen pale anpil. Ou wè Satan. Ou wè sa, ou wè Lisifè. Wi, lè w wè yon sèvitè Bondye, lè w ap gade yon seri de sèvitè Bondye, m konn ap gade pou mwen yo gen lanmou, y ap pale ak fidèl yo ak lanmou, yo anbrase fidèl yo, yo anbrase fidèl yo nan travay la avèk lanmou, ou wè sa, ou wè Bondye. Men lè ou wè yon sèvitè, w ap fè efò w wè y ap choute w, w ap fè efò w wè y ap bare w, w ap fè efò w wè y ap mode w, ou wè menm travay yo ba w fè a yo di w pa fè ebyen y ap joure w. Lè sa w wè, ou wè lisifè. Hein? Ou wè, ou wè lisifè, ou wè satan, ou wè bawon. Ou wè bawon lakwa, ou wè bawon samdi. Paske yo pa gen lanmou nan yo. Men, moun ki gen lanmou, se li menm Bondye ap konfye travay. E, li difisil pou wè gen travay w ap fè lè w fè avè lanmou. Tankou m ap pran egzanp machann mwen menm. Lè m ap vann, lè m ap vann m gen pouse pou m bay moun pouki m bezwen vann. M rale moun sou mwen. M pa k ap vann pou karaktè m, m pa menm pa bèl fanm. Bon pou map vann pou m mare karaktè anm sa map sa map bere la hein kisa wap bere la moun nan di w konsa pou wap vann fò w mare karaktè w paske w se yon madanm marye Se sa k fè l di serye. Ah se sa oh mare karaktè se li k fè m serye. Fè m granmoun wi. Papa e pa mare karaktè ki pou fè m pa serye. M gon ti plim M pa ka m pa kap vann m pa. k ap vann, pou m ap pouse moun. Se pou m ap anbrase moun, jenn gason vini m anbrase w, m vle vann. Hein, an pou m gen machandiz la pou m ap mode moun, m konn rive nan mache, m machande machandiz nan men fanm parèy mwen, epi selon jan m wè, epi yo mande m yon pri, epi m bay pri ki nan m. Lè m wè moun nan reponn mwen mal, menm si m t ap achte machandiz la, m kite. M di m t ap achte men ou pa gen lanmou, ou bèt twòp, m kite. Or, depi w ap vann ou pa gen lanmou, enben se menm jan tou. Lanmou an manifeste nan tout choz nèt. Lanmou an, gen moun ki panse se sèl lè y ap fè sèks yo ka fè lanmou. Manti m di w, lanmou an manifeste nan travay ke w ap fè a. Lanmou an dwe manifeste pandan m ap fè lekòl dimanch lan. Lanmou an dwe manifeste pandan w ap anseye a. E sa fè w wè si yon moun pa gen lanmou, li pa ka fè lekòl timoun piti. Hein? Mwen m konn ap mande kòman dominiken yo fè ake timoun yo jan yo pale. E yo pran swen timoun yo byen wi papa. On moun ki pa gen lanmou pa ka anseye moun. On moun ki pa gen sajès pa ka anseye moun. Moun nan blout tout afè ay blout. Pawòl a moun nan se pawòl koupe souf. Non, li pa dwe konsa. Ou lidè depi w pran mikwo kè tout moun kase. Oh, Tout moun pè. Non, fò w mete yon lajwa. Kote bay dinamik lan? Depi a konnen jwe w ay joure. Hein? Kote bay dinamik lan? Kote Bondye ki di konsa nan 3 aspè nan leson nou te pase dimanch lan? Nan 3 aspè sa a, Bondye se yon Bondye ki fidèl depi nou chache li n ap jwenn li paske li se yon Bondye fidèl, yon Bondye dinamik. Dinamik lan lè w pase devan la, gen moun ki pou pase devan la pou yo mete y preche jounen jodi a. Jodi dimanch lan. Epi fidèl yo menm kòmanse nan kè rayo yo santi yo mouri paske yo konnen y ap al pran mepriz. Paske yo konnen y ap al voye pren. Yo te jwenn avè yo la deyò a la, yo te dwe wè pye yo pa manke lave, yo konnen y ap al di konsa, ò kretyen ap mache pye sal. Hein, kretyen ap mache nenpòt fason, se pa konsa egzòtasyon an ye. Si w soti deyò a la ou wè m deyò a, ou wè m nan move eta, w ap al rele m, w ap al di m E pa mache konsa ankò, men se pa nan mitan foul la w ap al di, Ah, kretyen p ap lave je yo, kretyen p ap sesi, kretyen p ap lave veso, kretyen p ap kouvri kabann. Sa yo se jouman yo ye! E pou fòmasyon w ap fè. Si w bezwen pou ede moun nan avanse, pou ede moun nan konprann, hein, kòman pou li viv, kòman pou li pa viv, w ap rele moun nan, w ap pale ansanm avè l. Menm jan e Pwovèb 15 ki di sa, yon repons dous kalme laferè, yon repons amè eksite lakòlè. Ou pa konnen gon pawòl pou di moun nan menm si moun nan pa te janm konn fache, se fache ou fè l fache. Gon jan ou pale, w ap fè moun nan pè w, w ap fè moun nan di w li p ap janm rakonte w koze l. Kòman moun nan ka fin di w bagay la la pap la, epi w koumanse ap pase a kot a kot a kot a kot a kote kote jiskaske w pete boul la? Li te vle pou moun te konnen? Enben se konsa gen moun k ap pèdi richès yo, gen moun k ap pèdi gras yo, gen moun k ap pèdi benediksyon yo, paske legliz la, sa ki benediksyon yo se fidèl la. Se fidèl la ki benediksyon legliz la, paske gen benediksyon ki pou vini se fidèl la k ap vini k ap rantre ansanm avè l. Hein? Sa ki flè a legliz la ki pou fè legliz la anfòm, se fidèl yo ki pou klere nan ministè a. Men lè ke se sikatris yo konnen yo pral jwenn, yo pa prale pèt. Lè yo konnen se jouman yo prale, yo pral jwenn, y ap di y ap rete reta yo deyò a, yo pa prale pèt, y ap rete chita. Se pou nou fè mond lan wè se nan Bondye ki gen bagay serye. Ki fè mond lan wè pa gen bagay serye, yo wè se nan legliz ki gen touye de moun, yo wè se nan legliz ki gen moun grangou, yo wè se nan legliz ki gen moun k ap mache pye atè, yo wè se nan legliz ki gen moun k ap mache toutouni. Kouman moun ap mache toutouni? Sèvant la pa gen posiblite pou met yon sandal nan pye. Epi pastè a menm se retire mete, madan pastè a menm se retire mete. Sèvant la pa gen on rad pou li mete. Si gon sèl rad li wont mete l chak dimanch pou l al legliz. Hein? Epi w wè yo la yo ap jere sèl awogans yo. Men Jezi Kris, alelouya Sofoni li menm, li pale sou sa wi. Ou menm ki awogans kite awogans lan paske Jezi Kris li menm Jou Seyè a li pa lwen pou rive, l ap vin detwi tout awogans. Jerizalèm, li se ensite sou nesesite pou move Jwif yo repanti. Se. Se sa non m t ap di w. Nou menm nou dwe repanti. Jodi a, jodi a tou, nou menm k ap viv, ki nan legliz Jezikri a, nou dwe vijilans. Poukisa ou dwe vijilans? Gen moun, oh, m ap veye sou nanm ou. Ki moun ki ka veye sou nanm ou? En sèvant Bondye a, sè Jacqueline. Ki moun ki ka veye sou nanm ou? Se Jezikri de Nazarèt ki ka veye sou nanm ou. E sa k fè mwen menm, Bondye ban m Sòm 62, i konnen poukisa i ban mwen. Byenke m te ka mete tout lafwa m nan yon pastè, byenke m te ka mete lès, m te ka mete tout espwa m nan yon frè, enben i di m gade Sòm 62 menm si w ap priye toujou li l. Lè m al nan Sòm 62, mwen wè li di m gade konte sou Bondye sèlman. Se sou Bondye sèlman ou dwe konte. Pa konte sou pèsòn, pa konte sou mwen, m p ap konte sou ou. An nou konte sou Bondye, n a wè Bondye. Paske se Bondye n ap chache. Si m ap chache, m pa dwe ap chache w sè Jacqueline paske w la avè m. M pa dwe ap chache yon pastè ki kanpe devan m chak jou. Sa m dwe chache yon bagay nou pa wè, men pa manyen l, je pa wè l, bouch pa pale sou li. Malgre nou menm n ap pale sou li nan lafwa, n ap pale sou li la maten an nan lekòl dimanch lan, men n ap pale pa lafwa paske l di benediksyon pou moun ki kwè san l pa wè. E kantik la di m konsa, menm si nou pa wè l isit, men nou kwè li la an espri. Hein? Epi pou w ta vle, m ap chache Bondye pou w ta vle se ou m ap chache. Ou la avè m, kote w ap mennen m? Ou pa ka mennen m okenn kote. M ka swiv sou ou si w ap fè bon bagay. M ka fè efò si w ap fè efò, m ka kopye sou ou pou m fè efò. M pa pral rayi w, men m ka kopye sou ou pou m fè efò. E kouman fè jounen jodi a, si yon pastè ta wè yon fidèl li ap devlope nan levanjil, li wè se Bondye l ap chache, pastè sa a, li ta dwe menm peye fidèl la wi si w renmen nanm. E pa joure ou ta va joure fidèl la non. Se pa pri ou ta va voye ba fidèl la, lè w moute chè pou di fidèl la vle mete w deyò, li pa te konstri legliz tankou wè mwen menm. Tankou wè mwen menm yo di m pa te konstri legliz, m pa ka vle pou m mete yo deyò, tout moun pa ka mwen, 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 mwen. Non! Yon pastè ki wè gen fidèl li k ap chache Bondye nan jèn, nan lapriyè, k ap ede yon ministè, li vin legliz bonè pou li gentan entèsede pou legliz la. Ou pa wè depi pa gen entèsesyon pou legliz la, ou pa legliz la mouri. Pou w wè ou gen yon fidèl k ap mache nan jèn, anvan w mete yon fidèl sou sèvis, pou y fè yon adorasyon, pou y fè yon priyè, ou wè fidèl sa pran sa kay la, li moute nan mòn pou ogmante gras li, pou y pa chèch devan pèp. E depi l ale nan jèn, li p ap chèch. Depi l manyen mikwo sa, li kòmanse ranpli, ou di se Yesi koulè. Ou pastè sa w ap file w pye, pa gen moun k ap, a w ap rete tou gwo. W ap rete tou gwo. Hein? Pa wè epa gwosè ki pou fè w di ou gen Bondye toujou non papa hein valè moun ki chèch nan mond lan la valè payen ki gen gwo gwosè a yo sou yo. Labib di konsa, gen yon padon moun pap janm jwenn se lè w pale Sentespri a mal. Mwen anpil pastè pale Sentespri mal san yo pa konnen. Labib di konsa wa sonde lespri a avan w jije. Moun nan li pa sonde lespri a li koumanse di wap fè makak, wap fè rizib, wap fè estipid. E pa sèl ou ki gen Bondye. Se pa mwen ou di kap fè estipid la. Se Sentespri ou di kap fè estipid la, Sentespri kap fè makak la, Sentespri kap fè rizib la. Se pa mwen ou di. Se Bondye ap joure, enben m di w sa la deja nan leson an mi amor. Gade, moun ki leve kont ou se pa ou li leve kont. Li anfas yon moun ki gen, ki konn batay. Wap fè radòt. Sentespri ou di kap fè radòt mwen e pa mwen. Lè m kenbe mikwo a, kounye a la ou mete m pou m dirije la, m gentan pran pye mòn. M al nan lapriyè. Hein? M al mande Bondye gras, Bondye, lè m pase m kanpe devan pèp la, m pa dakò pou m chèch, m pa dakò pou m gen menm dimansyon ak pèp la. Moun ki devan an, se sa yo ap di wi. Moun ki devan an pa gen dwa gen menm dimansyon ak pèp la, men yo pa konn pawòl sa yo, pa malere, bon pèp la gen dimansyon pase yo. E tou moun ou wè ki, moun ou wè lè l ap pral. M ap di w yon bagay, gen sèvis pou pastè a ta vle fè, gen bon mesaj pou pastè a ta vle fè, se 3 jou jèn li ta va, li ta va ale nan jèn pou Bondye itilize l pou li ka pote mesaj la. Yo a chak jou w ap pote chak jou yon sèl mesaj. Hein? Gen bagay, gen bagay ou p ap manje bay moun an chak jou. Chak jou pèp la bezwen yon grenn pawòl diferan. Menm diri ou wè moun pa konn gonfle ak diri, gen moun ki di w jodi a m p ap manje diri, se may moulen m ap manje. Gen moun ki di jodi a m p ap manje may moulen, ò se yon bouyon m ta bwè. Men kòman bouyon an ka fèt san lajan? Bouyon an se annik kale viv yo, epi mete chodyè nan dife, mete dlo. Bouyon an, se pou gen kòb pou fè yon bon bouyon. Enben, se pa lajan ou pral depanse, men fò jenou w bon pou w gen gras. Pou lè w kenbe mikwo a, anvan ke ou balanse kantik la pou moun transfòme. Depi nan lekòl dimanch lan, moun nan deja viv. Depi nan ouvèti lekòl dimanch lan, depi nan ouvèti kantik la nan lekòl dimanch lan, se pou w tande legliz la kòmanse gen alelouya ladan. E sa se pa grès, se gras. Se sa yo pa ka konprann. Moun ki pa gen gras Bondye pa janm konble lè moun gen gras Bondye. Alò kote yo pale, papa yo di yo gen gras. Hein? Men moun ki gen gras Bondye ap wè si w gen gras. Mwen pou mwen, mwen yo pa menm gen gras. Gras, gra. Yo pa menm gra menm, m pa ta di w se gras yo ta gen. Paske imajine w, Bondye di m chache, mande m m a ban nou nan Matye 7 vèsè 7. Li di gade, nou chache m na jwenn mwen. Li di gade nou frape, m a louvri pou nou. Bondye pa menm jan ansanm avè yo. Ou mèt ta fè tout tan w ap fè byen ou pa janm fè. Bondye di moun ki sye pou mwen se pou li pa chanje chemiz sou do l. Oh, si m jène, si m jène m pa rete nan tripotay, m pa rete ap tann nan men moun. Mwen men sèl bagay m pap janm ka fè nan levanjil rete tann nan men moun. Paske lè m gen doulè yo nan kò mwen, m annik fè deklarasyon m depoze men mwen menm nan kò m, epi m fè deklarasyon, epi kèlkeswa sa li te ka ye disparèt ou, disparèt ou nan kò m. Disparèt ou nan kò m, disparèt ou nan kò pitit mwen, disparèt ou nan kò sèvant, disparèt ou nan kò sèvitè. Paske pawòl la gen pouvwa. Gen moun ki di w pawòl la gen pouvwa pou l fè mal, pou l modi moun. E Balaram yo ye. Gen moun ki gen pouvwa pou l di moun betiz. Men li pa gen pouvwa pou beni. E nan Sòm 109, tout moun ki pa janm gen bon benediksyon ki soti nan bouch yo, pou yon pitit yo, pou yon fidèl yo, pa gen, Bondye p ap ba moun sa okenn benediksyon. Pa gen moun ou wè k ap ba w madichon, k ap bay yon bagay benediksyon k ap vini pou li, madichon k ap vini pou li. Menm si w poko wè li la. Sa w plante se li w rekòlte. Menm si w poko wè li, li la. An mwen avè w, sèvant Bondye, an nou pa modi moun, an nou pa deklare vye pawòl sou moun. Gen moun li panse li deklare yon vye tenten sou vi w, li konnen vye tenten li di a nan mechanste w, Bondye wè w di yon vye tenten. Bondye pral kite tenten sa w di a akonpli sou pitit li. Pitit fanm de Dye a k ap chache prezans Bondye a, sèvant Bondye a k ap chache prezans Bondye a, sèvitè Bondye a k ap fè efò k ap chache prezans mwen an, w ap deklare yon vye pawòl ò sa Bondye mare nan syèl la, li bay pouvwa pou mare l, sa li lage sou tè a, li bay pouvwa pou lage l. Nan bon kondisyon. Bondye bon ak moun ki bon. Bondye pa fè ipokrit ak moun ki pa fè ipokrit avè l. Bondye malen ak moun ki malen avè l nan Sòm 18. Si Bondye m nan se yon bon Bondye li ye, kòman mwen menm mwen m ka fè mwen m se yon move grenn? Gen anpil moun k ap dirije wayòm, k ap dirije sèvis pou Bondye. Yo di se pou Bondye. Tout moun wè se pou Bondye, paske se non Bondye yo mete devan. E pa de moun k ap ba Bondye pote chay non. E pa de asanble k ap kale Bondye non. E pa de asanble k ap kloure Bondye sou kwa a non. Lè w tande yo reyini konsa nan non Bondye, chak pale yo pale, epi yo pase Bondye yon frèt. Pach! Chak pale yo pale, yo pran vinèg la yo bay Bondye. Yo bay Jezi sou kwa a. Chak pale yo pale, yo kloure yon kout mato yo ba Jezi sou kwa a. Paske yo pa nan kondisyon pou yo lonmen non Bondye. Gade, pliske se konsa yo ye, yo pa vle repanti. Enben, sa w wè nou sot di w la yo, se sa k pral pase. Jodi a, nou menm k ap viv ki nan Legliz Jezikri a, nou dwe vijilans, nou dwe wè kòman lòt nasyon yo ak moun ki pa menm se pa vre, Se pa vre, an nou efòse nou pou n rete anba zèl Kris la. Sa nou dwe fè? Efòse, l di pou nou efòse nou. Efòse a li menm. Pandan w ap pale m mal, m ap avanse. Sa m ap rele, m ap efòse m sèlman. Gade, menm jan kantik la di, lemonn dèyè do m, lakwa devan zye m. M ap kite pale mal dèyè do mwen, lakwa devan zye m. Imilyasyon dèyè do mwen, lakwa devan zye m. E pa mele m. Kon devan m, ou pa pale m byen, ou pale m byen, kon dèyè m, ou pale m mal. Kon bay nan etid la, ou p ap manyen pwen, ou p ap lonmen non m nan etid la. Ou annik ap voye pwen, ou p ap di ki moun. Men kòm ou pa nan etid la, ou pa nan voye pwen non, ou di entèl. W ap dechire do. Sa w ye, yon bèje? Hein? Sa w ye, yon bèje? K ap mennen nanm? Bon, yon bèje k ap mennen nanm moun nan syèl, li pa dwe detounen lafwa nanm nan non. Li pa dwe detounen lafwa. Gon pawòl pou m di w la, m detounen lafwa w maten an la. Gon jan pou m fè w, pou m egzote w. Se lafwa w mwen detwi. E si w vle w ka menm depoze Bib la la, ou remèt mwen Bib la, ou tchoupe, ou vire w ale. Fò w fè levanjil la avèk anpil dousè. Levanjil la pa mande britalize. Gade Jezi ki te twòn nan li vin fèt. Li fèt tankou yon, mwen m ta vle di, Jezi, pòv pa te ka koupe Jezi nan jan Jezi vin fèt. Kòm li vini, li vin mouri tankou yon ti mouton. Yon ti mouton. Hein? Jezi se yon ti mouton ki vin mouri pou nou menm. Hein? Jounen jodi a, yon pastè p ap asèpte yon egzòtasyon pou yon fidèl. Ou fidèl sa ki deyò ap deyò. Wi, menm si genyen nan yo, li gen nan yo ki pran vèstasyon pou fidèl yo. E gen nan yo, yo menm sal non yo pou fidèl yo. Wi, pase m tande sa. M tande sa nan Rafa. Men, m ap di w e pa tout. Se pa tout. Se sa k fè w wè, si ou pa ka reskonsab pitit, ou pa ka pran swen pitit, pa fè pitit. Ou pa ka okipe fwaye, sa pou pa fè, pa marye. Ou pa ka pase, ou pa ka lave, ou pa ka fè manje pou gason, w al pran gason. W al marye ak gason. E lè gason sa a bezwen mete yon rad ki bezwen pase? E lè gason sa a bezwen yon bon manje, kote l ap al manje? Hein? Ou ka pran gason an men fò w antann avè l, fò w di ou pa konn fè manje. Ou ka pran gason an fò w di ou pa konn pase, si l dakò l ap pran w. Si kounye a la li te dakò ou pa konn fè manje li pran w, li marye ansanm avè w. Lè w fè manje a li pa bon kounye a li pa ka bat ou non. Paske w te gentan di ou pa konn fè manje. Kounye a li chita pran pasyans ansanm avè m pou moutre m fè manje si w konn fè. Si w pa konn fè tou, degaje w ki konnen kouman fè sa paske m te gentan di w kòman bagay la ye. Voye m aprann non. Hein? Se renmen w renmen m, men ou renmen m, men gon manje ou ka renmen. M pa konn fè. Ou pa ka manje m. Hein? Ou pa ka manje m. Wi! Ou pa ka pran swen pitit w ap mande pitit. E sa fè w wè gen anpil fi, sèl ti gason Bondye ba yo. Bondye li menm li ka wè w ka pa ka fè twalèt a tifi. Ou pa konn penyen. Ou ka pa konn penyen. Ou bay toujou non, bay toujou non. Bay toujou. Ou ka pa konn fè twalèt tifi. Ou ka, se sèl ti poulouk a ti gason ou ka lave. Ti gason li mèt leve, li mèt lave. Wi. Se sak fè Bondye pa baw tifi, ou pa konn penyen. Ah Bondye pa baw tifi. E tou gen nan yo tou, Bondye pa ba yo tifi, Bondye pa ba yo ti gason, se tifi li ba yo. Sa w wè Bondye baw la se avèl ou kapab. Se li ou ka jere. Nèg ou wè Bondye baw ou di ou lè ou wè pastè a, ou wè madanm pastè ap vire ak yon pastè ray nan menl, ou di konsa a se yon pastè pou te gen. Men ou te nan ran pou te gen pastè a. Ou konn si w te ka jere. Kote w te ka jere bon ou malelve malelve w. Ou ta pral fè pastè a pa ka dirije fidèl yo. Gon fanm pou gen nan men w, ou a gon ministè nan men w, an verite w ap toufe ak tout ministè a. Ou pa priye. Ministè a ap toufe. Ou pa priye. Fanm jalou nan kò w. Fanm nan jalou depi w pale avè fidèl yo e ap gen bèl fidèl papa. Bèl fanm tèt dèyè nan ministè sa a. Hein ou pap ka pale avè yo, ou pap ka pote yon konsèy pou yo, e si fidèl la se fidèl ou ye, son obligasyon pou fidèl la vin kote w pou yon travay nan yon chanm pou al pale ansanm avè l. Pou madanm w la. Wi. Ou di, ou wè moun nan gen mari, oh se mari sa m te bezwen. Hein se mari sa m te bezwen. Se pa mari sa w te bezwen. Se li Bondye wè w merite. Pa fè foli pou anyen. Pa fè foli pou sa k pa pou ou. Sa w wè, sa w wè, wi. Paske gen moun ki rete ak moun nan, fanm nan pa fanm destine moun nan. Gen moun ki rete la avèk gason an, gason an pa gason destine, men Jezi konnen moman l ap chanje sans listwa. Men pa janm wè nan panse w, pandan fanm sa ap vire la, W ap di gade dèyè, gade dèyè madanm a entèl. Madanm a entèl ba madanm li manje. Madanm a entèl pa fè tèt kaderi ki bay madanm li lajan, madanm li achte sa li vle. Gen gason jounen jodi a, si se pa li ki ale nan bòdè la pou l achte yon lit diri, li p ap voye fi a. Li p ap ba fi a fè konpla. Hein? Bon gen gason menm manje li moute chodyè a li fè li ki pou ba fanm nan nan men. Kouman lap fè gra? Li pap gra. E fi a li menm si li fè manje a, menm si li pa manje, sèl sant manje a li pran, li satisfè. Menm si lajan an pase nan men nou te gen pou nou regle yon pwoblèm ansanm avè lajan an, nou te mèt gen pou nou te achte yon bagay ansanm avè lajan an, menm si lajan an pa pase nan men fi a, men depi li manyen lajan an, li sa, li satisfè. Tanke ou pran kòb la ou mete nan bouda pòch a w, se tande li tande li fini. Tande li tande w t achte yon bagay ansanm avè lajan sa a. Wi, menm si li tande w achte yon bagay avè lajan an, men lajan an te dwe pase nan men l. Menm si se pa nan men l l ap gate, li te dwe pase nan men l, l ap wè kòman li pase. Gen anpil moun k ap preche levanjil, gade m regrèt pou yo. Levanjil la, moun wè. Ki pa vin asèpte Bondye, ki pa asèpte Jezi Kris kòm Sovè e Seyè. M vle di w, moun sa yo, e Labib di le premye sera le dènye, le dènye sera le premye. Yo gen tout chans pou yo sove pase yon moun ki gen dizan legliz. Paske yo rantre, yo rantre, yo pa kay vin sere fè bakoulou non papa. Y ap vin sèvi Bondye. Men jounen jodi a, gen anpil moun ki gen 50 an, yo di yo gen 50 an, yo di yo gen 20 an. 20 an konvèti, menm yon jou repanti yo poko gen.